Moun ki konnen verite a toujou konnen plis pase sa yo di. Pran yon chèz, paske sa k ap vini la a pral chanje fason ou wè tout bagay yo. Si ou isit la, se paske ou vle aprann plis, dekouvri verite ki kache yo, epi antre pi fon nan chak istwa. Rete branche, paske sou sa nou pral diskite jodi a, m pral ba w yon lòt nivo konprann sou atis yo. Byenvini tout moun! Jodi a, nou pral rantre nan mond atis sa. Rema. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it put in my heart for lockdown, for lockdown. Vrè non atis la se Divine Ikubor, ke mwen avè w konnen sou non Rema. Li fèt premye me 2000 nan Benin City, nan peyi Nijerya. Li kòmanse chante trè jèn nan legliz epi byento atire atansyon ak stil afrobeat li ki melanje pop, trap ak eleman dans. Rema sòti nan yon fanmi nijeryen ki pa t gen anpil mwayen finansye, epi li fè fas ak plizyè difikilte nan lavi li. Li se youn nan plizyè frè ak sè nan fanmi Ikubor yo, men detay sou konbyen pitit paran li genyen pa twò klè. Menm jan, Rema pa pale sou tout frè ak sè li yo nan espas piblik la. Sèlman sa nou konfime, atis la gen yon sè ki se jimèl li. Yon bagay ki klè, sèke Rema te gen yon relasyon difisil ak fanmi li aprè papa li ak youn nan frè li yo te mouri. Papa Rema te mouri lè sa li te pi jèn, sa ki te kite yon gwo chay finansye sou fanmi an e li te menm oblije al travay pou ede sipòte manman li ak lòt frè sè li yo. Nan kèk entèvyou, li mansyone kijan lanmò papa l ak frè l te afekte l e kijan sa te fè l vin plis motive pou reyisi nan karyè li. Rema pa fè anpil pale sou detay konplè karyè akademik li, men nou konnen ke li grandi nan yon fanmi ki pa t gen anpil mwayen e sa te enfliyanse edikasyon li nan yon sèten limit. Avan li antre nèt nan mizik, li te ale lekòl nan Benin City, Nijerya, men li te oblije sispann pou li konsantre sou travay pou soutni fanmi l aprè lanmò papa ak frè li a. Karyè atis la kòmanse lè li te poste yon freestyle sou Gucci Gang, yon chante nan tèt lis Afrobeat DJ Neptune. Freestyle sa a atire atansyon prensipal nan endistri mizik nijeryen an, espesyalman D'Prince, ki se frè Don Jazzy, youn nan pi gwo pwodiktè mizik nan peyi Nijerya. D'Prince te siyen Rema anba lebèl Mavin Records an 2019. Anba lebèl sa a, Rema te lage premye EP li an, ki te gen chante tankou Iron Man, ki te vin popilè epi menm antre nan playlist ansyen prezidan ameriken an, Barack Obama. Rema se yon pati nan nouvo mouvman atis Afrobeat yo ki ajoute nouvo son trap pop ak rap nan Afrobeat tradisyonèl la. Sa fè l gen yon son trè inik e ki difisil pou konfonn ak lòt. Rema di ke li jwenn enspirasyon nan atis tankou Wizkid, Burna Boy ak Drake. Li kreye yon stil ki gen yon melanj de kilti nijeryen ak kilti hip-hop mondyal. Sa ki fè mizik li yo aksesib pou odyans atravè tout mond lan. Rema te lage chante Calm Down nan fevriye 2022, yon mizik ki imedyatman tounen yon hit. Melodi bèl ak entèpretasyon fre li a fè mizik la fasil pou tande e pran popilarite sou rezo sosyal yo, espesyalman TikTok kote anpil moun fè videyo ak mizik sa. An 2022, Selena Gomez patisipe nan yon remix ofisyèl Calm Down. Remix la mete atis la nan yon lòt nivo ankò. Ak popilarite ki mennen li nan tablo mondyal tankou Billboard ak Spotify Global Chart, e youn nan chante Afrobeat ki gen plis siksè nan listwa mizik afriken an. Rema lage premye albòm estidyo li nan lane 2022, ki rele. Albòm sa gen kèk nan pi gwo hit li yo tankou Calm Down, Sound Gams ak lòt mizik ki met kreyativite li nan limyè. Atis la se yon jèn ki mete anpil enpòtans sou lafwa li. Nan plizyè entèvyou, li pale sou kijan lafwa l ede l nan moman difisil, ak kijan li itilize pozisyon l kounye a pou enfliyanse lòt jèn pozitivman. Atis la, Rema, li se premye atis afriken ki patisipe nan yon seremoni pou Balon dò. Rema se yon bon egzanp sou kijan pasyon ak talan kapab louvri pòt malgre mank de resous ak edikasyon tradisyonèl. Rema fè yon fòtin konsiderab malgre laj li jèn, gras ak siksè rapid li nan mizik Afrobeat la. Estimasyon fòtin li varye, men li evalye nan plizyè milyon dola. Prensipal sous revni li yo gen ladan vant mizik ak streaming, kontra akò ak albòm, konsè ak toune yo, kontra mizik. Rema te fè konsè ak patisipe nan gwo festival atravè mond lan tankou Arena nan Lond, sa fè l touche anpil lajan nan vann tikè ak sèvis ki gen rapò ak pèfòmans li yo. Kontrèman ak streaming, konsè yo bay sous revni ki pi dirèk pou atis yo. Atis la te fè kèk gwo kolaborasyon ki te ede l elaji odyans li epi fè l vin popilè sou sèn mondyal la. Men kèk nan kolaborasyon ki pi remakab li yo. Selena Gomez nan mizik Calm Down Remix, Chris Brown nan mizik Time and Affection, AJ Tracey nan mizik Fresh Young Nigga, Sexyy Black nan mizik Hold Me, Stefflon Don nan mizik Bimmer, Fireboy nan mizik Compromise. Kolaborasyon sa yo se pa sèlman yon fason pou Rema touche nouvo odyans, men tou montre fleksibilite li ak kapasite li pou adapte l ak diferan stil. Kit se R&B, hip hop, rap oubyen dancehall, sa fè l vin yon atis polivalan e montre kijan li kapab fè yon enpak nan endistri mizik mondyal la. Rema toujou pote yon gwo enèji sou sèn e li pran swen kominike avèk fanatik li yo. Li antre nan odyans lan, fè moun yo chante ansanm avè l, epi li asire ke moun yo santi yo angaje nan pèfòmans lan. Sa kreye yon eksperyans vivan pou fanatik yo epi fè pèfòmans li yo memorab. Everybody say Rema, we wanna party. Rema pa sèlman fè mizik, li se yon anbasadè pou kilti afriken an. Atravè lemond, li fè pati jenerasyon Afrobeat la ki ap chanje figi mizik mondyal la, ki ap fè kilti ak son afriken yo popilè atravè tout mond lan. Men kèk prim atis la deja resevwa nan karyè li: Sound City MVP Awards, BET Awards, The Heartist Awards, Apple Music Up Next Artist, Mavin Records Awards, International Success, MTV Africa Music Awards, Nigeria Music Video Awards, Spotify Wrapped. Rema, kòm yon anbasadè Afrobeat, li kontinye enspire mond lan, montre nou ke lè ou gen detèminasyon ak kè pasyone, ou kapab fè enposib la vin posib. Rema, avèk enèji li ak talan li, ap kontinye fè son afriken yo danse sou sèn mondyal la. Pa bliye pase sou sit G-Beauty a pou retire pi bon pwodui pou cheve w la. Link la nan bio mwen ak nan kòmantè videyo sa. Epi tande, rèv ou se fòs ou. Pa bliye follow mwen sou Instagram. Mwen kite link lan nan bio ak nan premye kòmantè videyo sa. Si w te renmen videyo a, abòne ak chanèl la, like videyo a, pataje l ak yon lòt zanmi. Konsa, fanmi an ap grandi pi plis. Orevwa, n a wè ankò nan yon lòt pi bèl videyo. Kèch! Kèch!